Se yon jou detèminan pou lavni peyi Dayiti. N ap prezante yon antite ki rele SENA, Sektè Non Alinye de l'Accord du 3 Avril. SENA konstitye de Mouvman Ijans Ayiti. Mouvman Popilè Ole Lajenès. E se Blòk Pwogresis ke tout moun konnen. Jodi a la, se yon plezi pou nou avèk nou sou panèl la. N ap adrese a nou menm maten an, paske nou menm nan SENA, nou gen yon sans pwofon du devoir et de la responsabilité. Ayiti ap travèse yon kriz ki gen yon anplè moun pa t janm konnen. Ensekirite gaye nan tout peyi a. Vyolans, deplasman masif popilasyon an, efondreman pwogresif tout enstitisyon nou yo ki menase egzistans menm peyi a. Fas a sitiyasyon kritik sa, s on enperatif pou nou mobilize nou otou d on gouvènans fò, enpasyal, rezoliman angaje pou la restauration de l'ordre et de la confiance nationale. Konsyan de ijans ke sa bay e on devwa pou ke nou degaje on leadership ki à la hauteur de tout defi sa yo, SENA, sektè non alinye de l'accord du 3 avril, aprè plizyè konsètasyon, rankont, diskisyon avèk anpil lòt òganizasyon, estrikti politik, pran desizyon pou dezinye e pou prezante bay popilasyon e peyi a tout antye on jij nan kou de kasasyon kòm prezidan pwovizwa pou ranplase sa nou genyen la. Se yon jij ki pa nan pati politik, ki pa patizan. Se yon jij ki gen yon pase respektab e respekte. Se lonorab jij Jean Joseph Lebrun kòm prezidan pwovizwa de la Repiblik Dayiti. Chwa sa a se pa yon chwa patizan e li pa dikte pa dè zanbisyon pèsonèl. Li reponn a egzijans pou redrese bak nasyonal la, pou vini avèk rigè e ak lajistis. Kòm gon adaj ki di, a sitiyasyon eksepsyonèl, mezi eksepsyonèl. Le juge Jean-Joseph Lebrun, de par son parcours irréprochable, son attachement aux fondements institutionnels de l'État et son engagement en faveur de l'État de droit, semble être à même de diriger l'État et capable de mener la transition avec sérieux et responsabilité. Manda n ap konfye prezidan pwovizwa la, se pa yon egzèsis pouvwa pèsonèl, men se yon misyon deta k ap pòte pa enterè siperyè nasyon an. E misyon sa a, l ap atikile otou de 4 priyorite esansyèl. Premyèman, retabli lasekirite nasyonal. Se yon enperatif pou nou restore otorite de Leta an ranfòsan lapolis nasyonal, les forces armées d'Haïti, tout en collaborant avec la mission multinationale de soutien à la sécurité, MMSS. Pou nou ka reprann kontwòl tout zòn ki sou enfliyans mesye ame yo e pou nou pwoteje popilasyon an ki sou anpriz moun sa yo. Dezyèm priyorite, se lite kont lenpinite e garanti lajistis. La justice doit redevenir un pilier inébranlable de notre société. Tout responsab krim, vyolans, kòripsyon dwe reponn de zak yo devan enstans ki konpetan yo. La fin de l'impunité, se yon kondisyon enkontounab pou restore la confiance du peuple haïtien envers ses institutions. Twazyèm aks, òganize dè eleksyon lib e transparan. Gouvènman tranzisyon an pran tout mezi nesesè ki ka pèmèt eleksyon kredib, enklizif, sekirize, òganize, e l ap garanti a pèp ayisyen an dwa souvren l pou l ka chwazi dirijan l. Katriyèm priyorite, se pou l reponn a egzijans imanitè e sosyal. Kriz aktyèl la lage sou wout la dè milye de sitwayen ki nan detrès ekstrèm. Anpil moun kite kay yo, anpil moun pèdi biznis yo, moun pa ka sikile. Popilasyon an ap rele anmwe, men gouvènman ki an plas la fèmen de tou zòrèy li, li fèmen je l, sa l ap fè a an depaman ak sa k genyen kòm reyalite. Se pou sa pou n reponn a egzijans sa a, gouvènman deksepsyon ki pral mete an plas atravè e egzekitif k ap gen nan tèt li prezidan kou de kasasyon an, ap genyen pou vini avèk yon politik ekonomik kote ke gabji administratif, detounman fon, gaspiyaj lajan leta, tren de vi eksepsyonèl e egzekrab responsab li ap mennen, pataj gato, pataj responsablite antre gimè l ap fini. Paske gouvènman sa, sa p on gouvènman k ap gen misyon espesyal pou retabli sekirite, e pou retabli sekirite fò gen mwayen. E pou gen mwayen, gouvènman sa pral redui avèk 12 ministè e kèlke sekretè deta an fonksyon de sa k pa genyen kòm priyorite, e yo pral fè odit sou tout fon, tout lajan leta ki gaspiye, ki vòlè, pou ke nou ka jwenn lajan pou nou reponn a pwoblèm ensekirite, òganize eleksyon e ranfòse lame ak lapolis. Misyon k ap tann pouvwa tranzisyon an i gran, i imans, obstak yo anpil. Men, se nan moman difisil ke pèp kouraje fòje avni l. Haïti aujourd'hui a besoin de cohésion et de solidarité. Ce n'est pas la victoire d'un individu, mais c'est la responsabilité d'une nation tout entière. Ansanm ak detèminasyon, lafwa nan yon avni meyè, n ap releve Ayiti. Que vive Haïti, que triomphe la justice, que le peuple haïtien retrouve enfin la paix et la dignité. Merci.